fè sa. Nèg sa n ap kapte l epi n ap, Ou pa gen pwoblèm monchè. Ya. Ebyen. Ebyen, ann ale non. Pa gen pwoblèm monchè. Fò nou pran. Ah, ou konnen nèg anfòm wi menn. Yo, ou konn sa k genyen menn? E ou k ap di m pa konnen. On patnè avanyè menn, on patnè k rele Wèlfèl menn. Ki nèg ki rele Wèlfèl? On patnè nwa. Goldo menn. Misye ap pase, pandan misye ap pase, gon vòlè ki vini, li fouye misye, li pran tout sa k sou li nèt. Li pran tout sa k sou li, kounye a m te vle m t al ede. Misye di m t al ede chèche l. Di a epi m al, m bezwen pou m t al ede misye chèche l. Sa w ye ou menm? Ou al ede chèche l. Sa w ye? Kòman kisa m ye? Bon nèg la e patnè m li ye monchè. Chèf ou ye? M pa chèf men nèg la e patnè m li ye. Ou wè sa m di w la? Wi patnè m li ye menn. Gangstè w ye? M pa gangstè men ou konnen fò m te kapab al ede nèg la chèche l. Kòm m pa konn kot nèg la rete papa. Enben ou menm kòman ou te ka chèche ansanm avè m? Ou pral ede m chèche l? Kòman m ap ede w chache m pa gangstè vre. Ou pa gangstè? Oubyen yo fouye m tou. Sa pou m pale a madanm mwen. Ebyen, mèsi. Lago frè. Pa gen pwoblèm. Kounya la mwen travay ak timoun sa yo la wi. Mwen travay ak timoun sa yo la, m pa konn sa m pral fè avèk yo la. Timoun yo cho nan kò m la, plede mande m kot papa yo, kot papa yo. Oh lavi sa, lavi sa oh. Bon kot maladi sa sòti t rele kowona mwen konsa. Cheri, sa genyen? Di manmi. Kote papa? Papa w pa la, men se pa paske papa w pa vle pran swen nou. Papa w pa vle pran swen nou, l pa vle travay pou l ban nou manje. Poukisa w fè sa? Poukisa m fè sa? Ou pap konprann paske w piti toujou. Tande cheri, ou pap konprann. Ou piti toujou. Dakò boo? Vini pa, sa w genyen boo? Kounya la nou cho nan kò m la plede mande m pou papa nou, pou papa nou. Lè papa nou te la li pat ka fè anyen pou nou. Kote papi ye? Kote papi ye? Kounya la e e e. Kote papi ye? Palan. Kounya w ap gate Peterson pou mwen pa vre? Hein vini. M pale ansanm avèk nou. Nou poko gen bon konprann pou nou tande mwen, pa vre? Papa nou pa gen anyen l ap fè pou nou. Chita la tout lasent jounen sou yon òdinatè, li pa chèche anyen pou l ban nou, pou nou manje. Kounya e mwen menm k ap degaje mwen pou m fè sa m konnen pou m ban nou yon bagay. Pa vre? Kounya n ap mande m pou papa nou. Nou vle al jwenn li kote l ye a? Humm? Papa nou pa ka fè anyen pou nou. Tande, se mwen ki manman nou. Vire cheri pa la. Se mwen ki manman nou. Se mwen k pou bat mizè a pou nou. Tande! Paske papa nou se gason l ye, l pa konn anyen. Se manman ki pran swen pitit. Dakò cheri? Mwen fè tout sa m kapab pou m pran swen nou. Dakò mes amours? M t ap pati, m pa gen kote pou m ale bon. M wè ti jennonm nan rele m, m pa konn kisa pou l fè m. Epi tou, m pa rayi pèsonn non. M gen m al kote l, m pa konn kisa l ap di m. Antouka, m pwale. Jezi devan m de. Bonswa ti mesye, kòman w ye? Anfòm. Anfòm ye? Tout moun anfòm, anfòm. Anfòm avèk Jezi. An chita. M panse, m panse, m gentan wè w la, m gentan met espwa m sou ou la. Sa fè kwa? Paske, m panse repons lan pot la. Ok, bon. M pa konnen ou sou de chans. De chans? Yeah. a? Ah wi, depi sou rèv mwen cheri, m gentan wè m pa sou bouche. Oh, ou te dòmi? Wi, m dòmi m fè rèv. Vant ou te twò plen? Tèlman m t ap panse avè w. Ok. Bon, m pa sou si m ka di wi, m pa sou si m ka di non. Oh, sa k fè sa? Pa pou anyen. Ou prè pou gen mennaj kounya? Kounya? Ou prè pou gen mennaj? Oh wi, m prè pou m gen mennaj. Ou serye? M serye. Paran w ki lage w nan mennaj oubyen? Paran m cheri. Ki vle di w jènjan pou gen mennaj. Li ede m, e pa paran m ede m ki. Ou ka ede w mennaj? Wi, m ka ede w mennaj. Ok. Pa gen pwoblèm. Santiman m gen pou ou a cheri, m pa konn lòt moun gen pou ou. E vre. Oh, ou toujou konsa? Toujou konsa, toujou gon, ou toujou ap pase, ou tande sa di gon santiman pou ou, sa di gon santiman. Twòp santiman nan peyi an, Jeff. Men, ou pa ka konn kiyès. Nan tout santiman sa cheri, m kwè e pa m nan k bon. M pa ka di w petèt, m pa nan kè w. Cheri, sa w ap di m nan li wi, sa w di m nan, ou di m nan. Ok, m dakò. Ou dakò? Wi. Cheri, sa m di se yon ti flè pou ou la. Se pou toi, cheri. Mèsi. Dakò. Ok. Bye bye. Flè a santi bon. Mwen aksepte renmen ansanm avèk ou. Ou pa fè m soufri paske m pa gen kè pou m soufri. Non cheri, m pa fè w soufri. Dakò? Ok, dakò. Mèsi. Dakò, m ap rele w. Dakò. Yon lòt fwa. Ok. Bon, timoun yo mete m cho lakay la, y ap mande m pou papa yo. Bon, kote m pral jwenn li la, Jezi? M pa konn kiyès m ka jwenn la pou m ta mande pou li. M oblije pran lari la. M pa konn kiyès m ka jwenn m ta mande pou li la non. M gen la kontinye pi devan. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, ou pa konnen yon jenòm ki rele, Ou genlè prese? Non, m poko prese, men m ap koute w. Oh, ok. Ou pa konnen yon jenòm ki rele Peter, ki rete nan zòn nan la? Mwen chache yo di m li nan zòn nan la avèk ou frè. Peter? M pa konn, m pa kwè Peter sa. M pa rekonèt Peter a non. Ou pa rekonèt li? Non, m pa konn. M poko tande non sa ditou non. Ki kote l ye nan zòn nan la? Yo di m e bò isi an li rete paske l gon frè l ki ret bò isi an la. Non, non, m pa konnen. Pito kòmsi al mache pi devan, al fon ti mande pou wè, paske m pa konnen. Ebyen ok. Dakò madanm. Sa vin avè m l ap mande m pou Peter. Oh, genlè se li menm ki te mete mari l deyò. Hey! Mwen nèg m tèlman damou m ta ba l direksyon kay li, l anraje. Demwazèl la reponn mwen la, piga li rekonèt Peter non, epi l di m li pa rekonèt Peter. M siman li rekonèt li, paske pou jan l rete an la, li rekonèt Peter. Li pa fouti pa rekonèt li pou jan l reponn mwen an la. Fò m chèche toujou wi. Cheri bonswa. Kòman w ye? Yon kesyon m gen pou ou silteplè. Wi. Kòman fè w gen kesyon pou mwen? Oh, m pa wè sa yon pwoblèm. M kapab fè yon bagay lè m ap pase m wè w gen pou yon bagay. M ap mande w, silvouplè, ou pa rekonèt yon ti dam ki rele Fanny ki rete nan zòn nan la? Bon, m ap chèche yon Peter, epi ou menm ou bezwen Fanny. Oh, oh, e bon, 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 w ap chèche moun, m ap chèche moun. Non, genlè se ou k pongongon an. Non, sa ka rive, sa ka rive m ap chèche moun, m ap chèche moun, petèt ou rekonèt moun sa m bezwen an, men mwen m pa rekonèt moun pa w la. An, ou konnen m rekonèt li? Non, mwen di w sa ka rive, just m pa di w rekonèt li pou sa. Non, m pa rekonèt li. M sanble gen yon gwo pwoblèm k ap trakase w. Efektif, non ti cheri, tout sa pa ladan l. Just m kapab wè sa nan vizaj ou, tou plis, mwen kapab di w sa. M pa gen anyen. Ou gen yon pwoblèm? Pale toujou non, sèl pwoblèm sèlman. Non, sèl sa m t ap di just, depi w di m ou pa rekonèt Fanny, just m wè w gen yon ti pwoblèm, ou pa vle m rakonte pwoblèm ou. Just m prale. On nèg m ap frekante. Mari m. Sa w te ka fè l? Ou kite l ou mete l deyò? Se kòmsi w te konnen. Hey, kote w lage l menm la? Voye l nan peyi a oubyen? Pa gen anyen w ap di ankò? Non, e ou se pwoblèm mwen, pwoblèm pa m nan. M gentan di w li deja, poutèt yon moun m ap chache, sa ka rive m sot nan lari an, m jwenn rankontre ansanm avèk li, men ou menm ou nèg ou a, sa toujou di yon lòt fanm p ap pran lanmou. Nan zòn nan w rete? Wi, mwen se pi devan la. An, kòm Peter e nan zòn nan l rete, m panse w ka rekonèt li. Ki koulè? An, li toujou menm wè. Li nwa. Petèt tout bèl gason yo fè do nan masisi oubyen yo gen fanm deyò. Yo pran mari w, menm mwen si jwenn li m ap pran l nan men w. Frè m! Oh! Jonathan, man! Mwen pa nan peyi a ankò, wi, man. Ah, monchè, bon, ou tande kòman bagay yo ye, frè m, ou lage yon nèg, ou pa janm ban m chèk, man. E pa lage, man, bagay yo, kòman bagay yo ye, papa? Ah, bagay yo, papa. Mwen. Nou poze, man. Poze, man. Se jan w tande a, man, nou bon, ou konnen kòman bagay yo ye, fi a mete m deyò lakay la, man. Manzè mal fè bagay la, wi, man. Donk, depi otrejou la, m ap met may la, man. E frè m nan. Ou konnen m te rekrite laba a, misye deplase menn. Misye deplase, misye al nan yon vwayaj la, bon m pa konnen kilè l ap tounen ak kilè l p ap tounen. E m gen kòm patnè m nan zòn nan, m di kenpòt jan l ye, bon m te gen bò kote yon patnè m ta pwopoze m la, men m pa renmen kote misye ye a. Ou konprann, m te di m ap chèche wè w kanmenm pou m al jwenn ou, men m pa konn sa w wè, m pa konn kòman w konprann sa, men paske m t ap renmen ou te ban m kote m te fè de twa jou, atake bagay yo te ka pi nòmal pou m te chache yon fason pou m te aranje. Mwen kay mwen, kay mwen, e kay ou menm. Kilè w ap desann la menm? Bon, m pa konnen, se ou k pral di m kilè w ap lakay la, aprè sa mwen menm m ta pase lakay la menm. W ap pase lòt bò a? Yo, m pa ka di w sa va lakay mwen. M pa kay otèl non menm, m pa antre fanm soti lòt bò a non menm. Non, monchè, pa gen bagay kon sa. Ou konnen, antouka, e jèn gason, bon, mwen non plis ou konnen madanm mwen menm, bon, kote m gen fanm ankò menm, w ap pale de kay otèl. Hein? Madanm ou mete w deyò pou w pa travay, lò w pa fè travay, w ap. Donk, èske gen travay menm? Pa gen travay vre, men se vye motò sa la, se pa l pou kondui a menm. Ok, pa gen pwoblèm. La m ka konprann. La si w ban m moto a la pou m travay sou li, pa gen pwoblèm, si m fè 200 goud. A pa w 25 goud. 25 goud? Oh! Sa misye di la menm? Tande misye, yo, w ap travay. E pa bwòdè m ou ye menm? Ay, papa, w ap ban m 50, w ap ban m 75, w ap pran 25. Si m fè, si m fè. Mòtò la pou mwen ye. Vwala, wi. Ou fòkè, wi. Antouka, di m kilè w ap lakay la menm. Di m kilè w ap lakay la. Ah, m ap lòt bò a demen menm. W ap lòt bò a demen? Pa gen pwoblèm. Ebyen, pa gen danje non menm. Gen yon fwa li ye. Respè, bwòdè. Ya, ou konnen. Kòman e fa? Mwen anfòm wi, Manouchka, e ou menm? Mwen byen. Sa gou bèl wi pitit. Ki bò sa a? A fè efò. Oh! Sa yon bèl konsa? Kòman? Bon ou menm mwen se flè w ap voye. Bon e flè w ap voye la a? Di m non, kòman bagay yo ye? Tout bagay la pitit, e ou menm kòman sa ye? Ah pitit mwen! Ti jenòm k ap ban m pwoblèm la. Ki ti jenòm sa? Yon ti gason ki rele Peter ki rete yon kote la. M pa menm konnen, m pa konn kote l rete pitit. Men l ap ban m pwoblèm. Ki pwoblèm l ap ba ou? Ah m renmen l, m di l m renmen l, li pa dakò, li di m li gen madanm bagay sa yo. Peter cheri ou deja bon. Se vre? Ou byen tonbe. Kisa? Ou byen tonbe. M konn Peter ou byen tonbe. Ki madanm ni se zanmi m. Ki lè sa m al wè madanm ni, lè m rive m tande l di konsa, wi, m ap mete entèl deyò, li pa ban m anyen nan kay la, li pa fè, li pa bay pitit la, timoun yo anyen. M di e vre? Nan moman sa pitit si yon moun gen, ou gen yon ti nèg konsa, yon bo ti gason konsa ou menm pitit, medam yo chache y ap chache yon ti grenn konsa ou menm pitit. Tankou wè mwen. M di konsa, mete l deyò. M di mete l deyò paske ou pa ka gen yon moun konsa nan men w konsa pitit nan moman sa tout fanm chache ap chache kounye a ou twouve w wè ou di nèg la pa bon pou ou, ou di w ap mete l deyò. M ankouraje l m di mete l deyò. Epi m di konsa, m ap kite w kote l la. Lavi ok, pa gen pwoblèm, kilè w ap fè sa menm? Ou deja bon. Kilè w ap fè sa? Ou nan pla menm cheri, ou nan pla menm nèg la deja vin jwenn ou cheri. Ah men ok ok madanm, pa gen pwoblèm. Epi antoulèka, m ap rele w pou m ka esplike w tout sa k pase epi pou m ka ba w tout enfòmasyon kijan n ap rankontre pou nou pale ankò epi pou nèg la ka nan pla men w. Deja bon. Paske manzè twò egare. Mwa! Sa fre. Peter la vini. Solèy la cho e pa vre m ap mache timoun yo cho nan kò mwen. pou yo mande pou papa yo, bon men m ap chèche l m pa ka jwenn li. Kote m pral jwenn li la Jezi? Genlè l pral fè. Sa m pa ka fè dèyè a la? Li konn dèyè a wi. Li konn dèyè a. M pral pase dèyè a la pou m wè si m pa wè l. Jodi a si m wè l jodi a la, e mwen konn sa m ap fè. Kyèt men, la bèl lontan men, m pa ka jwenn yon chòdi menn pou m pale. Sa yo vin raz bò isi a menn. E se kounya k fè sa menn. Patnè m yo la yo rete menn, m pa ka jwenn youn pou m pale. Tout bòs mwen yo k la menn, tout patnè m yo menn. Depi bagay nan baz nou vin pa la nan yo, m pa ka wè nèg yo. Yo, li an di menn. Yo! Chill, man! Damn! Se pa ou? Let me see, man. Yes, me. It's What's me. going on, man? Chilling, my brother. Damn. How are you, my nigga? But you know, man, I'm here. I didn't see you, man. So I'm I here, never you know. hear you, man. I'm here, you know, bad life for me. Yeah, bad life? Yeah, bad life. Very You bad can life. explain me? Yeah, I can explain you, but you know, with the coronavirus, so, Yeah. and my lady put me outside, so I have nothing to do. Nigga. Outside? Yeah, she put me outside, nigga. Damn, for what? Oh, you didn't know that? Nope, nope, nope. Oh, never, my never, never, man. Lord. Because you know, man, I never came here, man. I think that. So she put me outside. I haven't nothing to do. I just living by myself now with a friend. So, as you know, we can't take the street. Yeah, yeah, yeah. You understand me? Yes, I understand you. But And I have a job to do. Yeah, And I when know that, I know that. she called me, hey, Peter, I need food, but my food done. I say, baby, I haven't nothing to do now because For the food? Yeah, man. She's crazy, man. She's a crazy lady, nigga. Wow, I don't know what wow. can I do, sir. Where you live right now? So I'm living in my car now. In my With car. my friend. You With know, your friend? With my friend. My wife put me outside. And your family? They are living only. Damn, man. Don't tell me that, man. But it's not my fault. It's not my fault. But me, I don't want it that. But so the way she thinks, I think so, it's not a good way. Yo, You know? man, the life is like this, man. But The life is like this, you sir. can't understand that because. So, man, wow. I feel bad, man. She's a I feel crazy bad, girl, man. man. I She's a feel bad. I crazy feel girl. so bad, man, nigga. For the food. For the food, so. But so right now, I can't see my kids. And she told me before she put me outside, she told me, hey, remember, when you have money, you can pass here. But if When you you don't have money. When you have Damn. money. But if I have the money, No, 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 you know? no, no. But right She's now, crazy. I will She's never crazy. go nowhere. I will never go to see them. You know? Wow, wow. Because I have the money. How many times? So I have as more than 15 days. Yeah, Damn, more than a 15 long days. time, a long time, man. She put me outside, nigga. You understand me? Yes, I understand you, but Is that the life, you know? Yeah, man. Is that the Yeah, life? yeah, But I don't worry about that. I know but who I am. You know, I know you, man. I know Alright. you, man. But So, man, I'm really happy to see you, my nigga. I haven't Me many times too, bro. Me too, So, bro. you are so beautiful. You are so handsome, man. You too, you You are too, good, man. man. You too, man. I thank you, sir. You told me you are bad, man, but you have a bad life. But I didn't see You don't see that? I don't see that You in you, know, man. but Because you I take still it cool. Wow, man. You know? You still Beautiful, Yeah, handsome. man, and fashion. But You are my, you know. Yes, I know that, I know that. But Okay. I'm waiting for someone here, man. Okay, don't be worried, my Yeah, boy. I have Don't a be long worried. time. And Oh, he never come? Yeah, no, he never come, man. Okay. Pa Peter m ap chèche yo. Ale. Bèl ti gang. Sa menm, la manman timoun yo. Wi, se demwazèl la sa, wi. Se demwazèl la sa. Menm salye l pa salye nou. Donk, li fache paske depi lòt jou, manzè, jan m t ap di w la, li te mete m deyò lakay li, donk. Literati an fini, wi. M panse ke l gen Se anpil ou m pou l di, bezwen. M wi. panse pandansetan ou wè m annik parèt devan w lan la, ou ta dwe konnen kisa m bezwen oubyen kisa m vin di w, pou ta annik vin di m. Men, jiska mentnan, m poko ka kouri depase sa m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen sa w genyen. Bon, Peter, kote w ye depi avan yè m ap gade l. Mwen nan lari an. Depi avan yè m ap chèche w, m pa ka jwenn ou an. M byen kontan wè w di gade l, ou wè eta m. Ou wè eta m. E vre? Ou wè eta m. Se ou k mete m nan eta m ye a. M nan panse, Ou mete m deyò, m pa gen kote pou m dòmi, se anba pye bwa m ap dòmi nan lari a. A kisa w ap panse konsa, timoun yo? Ya, fò m ap panse, m ap panse a timoun yo. Epi w pa pase wè yo? Men kòman m pral pase wè yo, ou te di m konsa, se lè m genyen nan men m pou m pase, m poko gen nan men m. Ou pa manje, ou pa bwè kote w ye a. Manje, bwè, an, ou mete m deyò, ou mete m deyò, m pa gen kote pou m dòmi, epi kè m ka kontan pou m ap manje pou m ap bwè. Ou jwenn moun pran w. M panse si w pa t jwenn moun pou w kote w te ye an, ou t ap kite la. Sa vle di paske w p ap travay, paske w p ap travay, ou p ap fè anyen tout lasent jounen w ret la sou yon òdinatè w ap bay dwèt ou p ap travay, timoun yo ap plenyen nan kò mwen, epi kounya la m voye w al reflechi, ou pa janm pase kot timoun yo. Ah ou te voye m al reflechi. Men si w ta voye m al reflechi, pa pa sa. Li voye m al reflechi. Pandan se tan li ban m ti valiz mwen, li se m ti valiz mwen, li voye m al reflechi. Èske w wè sa? Men kè w pa manke kontan. Kè m pa ka pa kontan. Fò kè m ta pa kontan. An genlè, enben genlè mete w deyò an te bon pou ou. Bondye fè m gras, m pa yonn nan pami moun ki gen kowona. E pa pase l bon pou mwen, paske w konnen m pa ka viv sanw. Malerezman ou mete m deyò, bon, ou pa wè eta m, m fini. Ou fini? Ou pa wè sa? E konsa, e konsa m te ye? Èske se konsa m te ye? Kilè w pase wè timoun yo? Donk, m poko konnen non. M poko konnen kilè m ap pase laba paske m pa gen kòb. Ey, kite m pale avèk vagabon sa, vagabon. On vagabon m ye? On vagabon m ye? M ap chèche w la, m bezwen kòb pou m pran la. M poko gen kòb, m pa gen kòb non. M poko gen kòb. Lè m gen kòb m ap pase laba, oke, pa gen pwoblèm. Lè m gen kòb m ap pase wè timoun yo. M pa gen anyen, m pa gen anyen. Ebyen kounye a la kisa w ye kounye a se. Oh e mari m wi pa foure bouch nan bagay konsa e de pitit m t avèl wi. Wi men jan m wè w fè l la la m manke tire kou sou ou èske m Ou panse se vòlè. Alò ou panse ke si l pat yon bagay pou mwen m tap annik rantre konsa m ap pale ansanm avèl. Donk cheri pa gen pwoblèm m ap pase m ap pase lòt bò a ok m ap pase lòt bò a men si m gen kòb m ap pase si m pa gen m pa prale paske se konsa kondisyon an te ye dakò. E timoun yo? M ap pase wè yo, ou pa bezwen pè m ap pase wè yo. Rele polis pou ou oubyen pote yo ba ou? Polis? Bon si w te rele polis li t ap pi bon wi. An li t ap pi bon? Li t ap pi bon, pito fè sa. Ebyen ok. Dakò. Pa gen pwoblèm pitit. Gen anvi konsyantize yo apa de sa l te fè yo apa. Monchè, nan Pou manzè ap mande w pou timoun yo bay sa pou al wè l lakay la menm. Nan sans sa, m santi manzè vle konsyantize vrèman. Lè m gade kouman sa l ap fè donk. Se bagay la sa a patizan k toujou rive menm. Defwa fanm nan konn gen yon la patizan li pa konn valè w. Li pa konn enpòtans ou. Ou wè sa m di w la wi. Se lè li menm ankò li fin fè bagay la li fè w ale menn kounya la l vin regrèt menn. Li pral vin reflechi. La m gentan santi ke manzè manke m lakay la. Depi lè la li di m l ap chache m, li manke m lakay la. Kòman n te ye monchè? Lè timoun yo kouche yon bò menm, nou de ap kouche sou kabann nan. Yo menn, sa vrèman etone m. M pa t konnen si manzè t ap fè sa. Donk, ou mande sa l di, li mete m, li te vrèman reflechi. Yo, m pa kache di w papa, ti machann dous la toujou pale m de ou. Li di m ou rèd menn, ou di. Ay si w wè manzè vin ap pale la konsa. Yo, sa w di la? Si w di sa devan manman pitit madanm mwen la menn. Li cho wi menn. Non manzè, manzè pap konn bagay sa yo monchè. Ay bagay antre nou de monchè. Epi pandan w ap di sa la, pandan w ap di sa la, m gon ti ledi tou, m gon ti ledi k ap fou pou mwen la. Ou menm nan. M poko te janm ba ledi a espwa, paske m konnen m te gen manzè. Bon kounya la m gentan bay ledi a espwa. Non, m konnen w nèg konsa w ye menn. M konnen w pa janm manke moun sa yo patizan. Ou pap jere patnè w menm youn menn. Pandan se tan w ap di sa la, kounya la, mwen menm m ka mete m nan pozisyon w. Ah monchè menn, ou fre pase m li nèk manje w menn. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Fanm k ap vin fè eksplikasyon nan lari a, mwen m pou kont mwen la, m pa janm ka jwenn moun k ap pase la menn. Yo, m konnen sa. Kò yo, yo sere. Yo sere. Yo pa pil. Ah monchè. Bon, konnen e sèl ti piti sa m te gen, l mete m deyò, bon kounye la, se yon ti piti la k ap pale avè m la, m poko, jiska mentnan, m poko ba l bon espwa non, men la kanmenm m pral oblije. Sèl bagay m ap di w menn, si manzè e pa t manman pitit ou l te ye lè l te parèt la papa, m koupe lonje menn, si l te wè je a. M konn sa, m konnen ou menm ou pa vle wè bèl fanm papa.